frè a. Jakòb, m pou kò m nan kay la la, m pèdi Chama wi. M pèdi Chama. Chama k te tout mwen, k ap bat lari avè m, ede m chache manman l. Chama mouri wi. Machin frape l. Oh, ki ka m mezanmi, ki ka m? Ki ka m, ki ka m? Ki ka m Jakòb, m pa konn kisa pou m fè non. M pèdi Chama, Chama ki te tout pou mwen wi. Gade mizè m non, gade mizè m non, kisa m pral fè la? Manman l nan lari l poko janm tounen, e Chama pa la. Oh Jezi gade mizè m non, gade mizè m non, gade yon doulè mesye, gade yon kou, gade yon kou, gade yon kou. Woy. Claude, ban m rele Antoine pou m ba l nouvèl la, paske moun yo poko konn nouvèl la. Moun yo poko gen nouvèl la non. M pa gen enterè pou m viv ankò. M ap tiye tèt mwen, m ap tiye tèt mwen. Ban m rele yo. Ban m rele. Oh mezanmi, gade gade mizè m non. Gade nan kisa Chama lage m non Jezi papa. Woy. Kouzen. Oh, kouzen. Sa gen, ou pa al travay jodi a? Ki mirak ba w la? Monchè, m pa al travay, ou wè machin nan la. Vye machin nan la, m pa al travay jodi a, monchè. Monchè, nèg sa viv. Kòman pa viv la? Monchè, depi avan yè, yon pakèt moun ap pede vin lakay la pou mande pou mwen. M pa konn ki sa k pase, ki sa k pa pase. Sa w ap pran nan fa moun? Kòman moun ap mande pou mwen? M pa menm. Se pa Pi Jak ki fè m kache non, yon nèg sou yon machin ble ap pede mande pou mwen. Se pa Pi Jak ki fè m kache fanmi. Kòman sa? Moun nan, ou pa t wè figi moun nan, e pa moun ou rekonèt? Monchè, m pa gentan wè figi wè misye, m pa t gentan wè misye byen. M tande Papi Jak di konsa, misye di konsa ke li gen bagay life insurance, bagay sesi se lòt bò, yo kite asirans. Asirans ou di wi? M gen asirans. Piga se manman w ki te gen kèk asirans, li te mete non w sou li anvan l mouri a. Kounye a la, y ap chache w pou benefisye kòb asirans la non. Bagay sa ka yon delivrans li ye pou ou la wi. Kote, kòman nèg la, ou pa konn nèg la? Monchè, jan de m wè sa nèg la se yon djed li ye. Men si manman w ap regle yon bagay asirans, manman m se levanjil li ye, li pa nan djed Walner. Monchè, isi se pa tout moun ou wè ki gen cheve trese ki vle di move moun pou otan. Ann pa kite lajan pote nou ale. Se pa lajan pote nou ale. Bon m di. Carlos se nèg k ap fè tout sa k depan de li pou l wè si l ta elimine m. Sa k pou m si se pa Carlos tou k ap fè jan de bagay sa yo. Men sa n ap fè. Men sa n ap fè. Jak ka konn moun nan. Paske Jak wè moun nan plizyè fwa l fè w kache, ou di moun nan mande Jak pou ou. Nou pral kote Jak, m ap fè Jak mennen m kot moun nan, ou menm ou mèt ret sou kote. Si se Carlos ki voye yon moun, mwen menm se mwen k ap parèt, m ap mande moun nan esplikasyon, l ap ban m esplikasyon pou m ka konn kòman bagay la ye. Ou pa ka nan kache toutan. Ou pa ka nan kache toutan. Monchè ann ale papa. Bagay serye pa gen jwèt ladan l. Li pral sove w sove la wi. Li pral sove w sove. Delivrans la lwen rive wi. Ann janbe la, ann janbe la. Ou desann non apa, sa w gen la ou pare la Jako. Sa ka fèt? Sa gen la menm? Konprann byen mesye. Monchè, la, talè m ap pale avè w. Depi lontan l toujou ap byen vire. Ah, mwen toujou ap byen vire. Sa gen la, gade swè. Bon, se yon gran nèg. Gade swè. Oh, w ap fè sa nou. Kòman bagay yo ye la? Sa gen mesye. Monchè, a Walner m ap pale la. M ap eksplike Walner ke kòmsi moun k ap pede chèche m. Mwen di misye se akoz de ou menm m fè yon seri de pwoblèm mwen poko tonbe. Walner ap fè m konnen ke lè manman m mouri a, manman m te gen dwa kite lajan asirans pou mwen. Te gen dwa mouri se chèche y ap chèche m pou yo ban m lajan asirans yo. Monchè, nèg ki rele Carlos la, misye si tèlman vòlè menn, pa gen anyen ki di se pa pou touye w misye ap chache w, ap chache w la non menn. Monchè Jacques, m ka konprann sa w di a. E sa k fè m di James pa bezwen antre nan sa, kite m regle bagay la pou kont li, paske si se James ap chache, prefere l pa parèt tèt li. Mwen menm, Pou m ale m mande moun nan ki rezon k fè w ap mande pou nèg la. Bon, ou pran prizon deja nan bagay sa, ou deja konnen Carlos sa se yon atoufè li ye. Ou di ou menm w ap Non, pran prizon, bon m di w Jak. Si yon moun ap mande pou James, se mwen James gen isit. Fò m al mande ki Prevyen ki Mannigans, si mwen an se James ap chache pou l jwe, pou m konnen kisa, pou m mande kisa James fè moun nan. Si se yon bagay serye, pou m ka konnen tou, kounye a la, si pou James antre, pou m fè James antre. Annatandan James chita dèyè, mwen menm pou m chache regle sa. Pa okipe l non. Se yon nèg bouch li dou, li toujou ap fè aksyon, pa okipe l tou non. Ou konprann sa m vle di w la? Ou wè se fanmi yo ye, m tou di w sa. Ou tande sa m di w la? Jak. Men ban m yon konsèy nan bagay serye, pa gen jwèt ladan. Non, se pa pa gen jwèt. Timoun nan se yon timoun li ye. Ou konprann sa m vle di w la? Anben, se paske m konnen se yon timoun li ye ki fè m di l konsa, chita dèyè, bon m chache konnen ki sa k genyen antanke granmoun, epi tou, sa depan sa k genyen an, si pou m di l kache pi fon pou l kache pi fon, si pou m di li mèt avanse pou l avanse. Ok, m ka konprann sa. Se pou regle bagay yo pou li, m konnen bouch ou dou pou fè kite yo pote. Ki bagay pote ale sa? Non, mwen m pale w, m pale w. Ou konprann sa m vle di w la? Ou ka regle bagay yo pou li. Jak, this is America, tande byen. Bagay yo jwe kat sou tab isit. Ou konprann sa m di w la? Bagay yo tout gen tout mwayen, si moun di w se sa l ye pou verifye èske sa moun nan di a se vre. Moun nan ap di m tèl bagay, fò l ban m prèv, fò m verifye si sa l di a se vre anvan m di nèg la parèt tèt li. Se senp. Kite dosye a nan men w Walner. Wi. Lapli a nan men, lapli ap tonbe, an nou kite dosye a nan men Walner, mwen m pa pote tèt mwen vini. Pa pote tèt w menm, kite Walner regle sa, Walner a rele w la di w sa k pase a. Mwen menm m ap ale ansanm avè w, fè m jwenn kontak a nèg la. Di nèg la mande pou James di l vin jwenn avè m. Enben pa gen pwoblèm, m ap rele w nan telefòn ba w kontak nèg la. Enben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Enben ok. Alright. Mesye, ou wè lavi sa? Sa k ta di jounen jodi an Chama ta pèdi vi l nan kondisyon konsa? Pandan se tan jou ke l pral bay dam nan pwazon an, m di l non, fi an pa gen fè lan epi m l fè sa. Gad jan machin kraze l. Ou wè lavi sa, monchè, sa w fè, se li w wè. Se konsa pou sa te fini. Dam nan pa nan tò, e Chama k t ap bat kò l. So gad jan l pèdi vi l. Oh, bonswa Ariston, kòman w ye? M anfòm wi. Poze, ou gentan ba w nan baz. Ah monchè, m la m poze. Bon, m vag oubyen ou gen lèt pran? M pa gen, e pa vag m ba ou. Se yon sijè m sot pran la. Ou pa sonje ti sexy m te vin nan baz la avè l la? Ti sexy, ti sexy jou bagay la. Yeah, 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 jiskaske l te di li pa pre pou l antre nan klan an, yeah. Vwala. Se kot paran l yo m prale la, manzè mouri, li fè aksidan. Yon machin ki frape li. Machin ki frape manzè? So e kot paran l yo la m prale la wi. Ki fè m prese prese konsa. Bon ok, kanmenm nou pap gentan pale, m ap rele w kanmenm pou nou pale, pou w di m sa k ap fèt epi. Enben ok, n ap pale tande. M ap vini. Pòte w byen. Ok. Monchè, m te prè pou m pran ti sexy sa antre nan baz menn. Se sa ti piti la fè l ap peye, paske m sonje m te wè ti piti sa nan lari menn, yo. E sa l fè l ap peye, paske si ke li t ap viv an byen, li pa t ap janm nan sitiyasyon sa, men kounye a la l mouri. Ti jèn, sa m tande la? Sa w tande a Gaby? Ou pran nouvèl yo? Wi, sa k pase? Kote Chama ta prale machin sa frape l la? Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Nan ede m chache manman l. Ou konnen jodi a fè nou prèske mwa n ap chache manman n pa janm ka jwenn li. Mezanmi. Pwoblèm, pwoblèm Gaby. 2020 sa, li pa bon pou nou, pou mwen ditou, ditou Gaby. Mezanmi, pou jan Chama te bon zanmi sa. Oh Jezi. Pwoblèm Gaby, pwoblèm. M pa konn kisa pou m fè ankò. Fatige Gaby. Pwoblèm. Chama. Mezanmi woy. Men di Chama. Mezanmi, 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 mezanmi. Men di Chama Gaby. Lavi. Lavi a pa gen sans pou mwen. M pou kò m kounye a Gaby. M pa konn kisa pou m fè. Enben reziye w non frè m. Lavi a e konsa l ye. M pou kò m kounye a. Wouch. M pa ka kanpe, m pa ka kanpe, m pa ka kanpe. Wouy. Pwoblèm p ap fini non Gaby. Pwoblèm p ap fini. De kou nan yon sèl ane Gaby. Pwoblèm. Mezanmi. Kot Chama ta prale mezanmi? Kote l ta prale? Kote l ta prale? Kòmandan. Kòmandan pa. Kòman w ye la? Anfòm. Nèg anfòm? Nèg anfòm. Pou dosye sa, dosye Rich Carton nan. Ok. Daprè tout envestigasyon m mennen, misye koupab. Oh, daprè ou menm misye koupab nan dosye a? Sèl sa nou rete pou n fè la pou n al voye dosye a nan jij. Oh, n ap voye dosye a devan jij? Yeah, yeah. Ok. Men ou kwè ou panse misye ap kondane nan dosye sa a, zanmi pa m? Ou kwè misye koupab ladan l? Li koupab, daprè tout envestigasyon m mennen. Ok. Li pa ka lòt ke Richard Tonton. Ok. M ap resevwa apèl la, pa gen pwoblèm. Kòmandan pa m, sa k ap fèt? Wè, tout bagay anfòm, wi. Men pa gen danje non. M ap rele w bak. Pa gen pwoblèm, m ap fin regle yon dosye la. Dakò. Ebyen frè pa m, nou fin pale wi. Nou fin pale, tout dosye konkli. Pa gen danje. Ok. Enspektè. Oh, e pa Gaël? Oh, Papi Jacques vini. Moun konsa m pa. Vini, vini pale w. Vini pale w. Bon, m pa dwe w. Ah, vini pale w. Men vin kote m. Sa w genyen? Ah, yon ti zanmi m gen ki mouri la, kot paran l soti la? Epi pou sa w rele m la? Bon moun tankou m pa vle fè fas kare ansanm avè w menm non. Ou bliye sa w fè m? Oh. Ou bliye? Nou konnen lavi t ap fini. W ap dechèpiye granmoun nan. Bon, ou pouki mouri ou pa mouri epi se w ap di m ti zanmi w mouri. Ou dwe konnen ak kèk vòlè parèy w oubyen kèk zenglendo parèy w. Oh, ou serye la? Kòman m fè pa serye a? Kot sa m fè la k manke m ki pou m. Gade fè. Jan m te renmen w, jan m te renmen w pou sa w fè m pase Gaël. Jan m te renmen w, m depanse kòb mwen pou ou Gaël, epi pou se konsa w kanpe. Ou konprann sa m konnen w ap vin pale m de ti zanmi w ki mouri. Mank de tan sa ye, nou pa wè pou nou pale, men pa gen anyen, m pa fè w anyen, sa m fè w? Mank de tan? An m pale le moman, Ban m di w yon bagay. M gen lanmò kounya. Ban m di w yon bagay, se sa k fè w wè m ap rele Senpyè. Si Senpyè te ka fè moun ki mouri a tounen, gou pou w mouri, pou w ale. Kisa m fè konsa ki mal? Kisa w fè ki mal? Ou t ap fouye granmoun nan. Bon, e kounye a m gen kòb. Kounye a m gen kòb, lavi m chanje. Ou konprann sa m vle di w la? E pa le moman pou nou pale tout bagay sa yo. Wi, w ap vin adousi m, vin adousi m, vin pran kòb. Ou vin adousi m, ou fin fouye bis la. Ebyen, kounye a m gen kòb. Lè nou konnen n ap fè mal, ou konprann, mal yo se an byen yo tounen. Ou wè jan m fouye? Ou wè jan ou wè jan m fouye? Ou pa wè longè, ou pa wè longè oto m kanpe lòt bò a? M jis rele w m di w m gon zanmi m ki mouri, le moman ke ou kanpe m sou wout mwen la pou w ap di m tout bagay sa yo. Enben yo te nan kè m fò m ta di w yo wi. Bon, antouka m ale wi pase vòlè pa wè w ap mouri, pase lè w pa kwè la ou ka tonbe devan m lè w mouri pase w ap mouri kanmenm tou. M ale tande. Gade yon derespektan. Ey, vòlè mache sou moun gran jounen. Gad jan nèg la parèt sou mwen. Oh! M tou retounen tèt mwen fè mal. Kòmandan. Sa k gen la papa, kòman bagay ye? Nou anfòm wi papa. Bagay anfòm? Tout bagay poze. Ok. Nou sanse fini avèk dosye Katon nan papa. Se trè byen. Wè m gentan voye dosye a devan jij. Kounye a n ap tann rezilta pou nou. Bagay sanse fini. Tout bagay sanse fini. M byen kontan menm. Good job bro. Wè, pa gen pwoblèm. N ap travay. Pa gen danje non. Ya men. Bon patnè pa m m ap retounen devan la m pral kote l. Pa gen pwoblèm. M gen m al pran lari a la tou men m pral tcheke enstriksyon men aprè sa aprè sa kontan. Ebyen pa gen danje. N ap pale. Ebyen ok. Ay. Pa gen danje. Gade mizè m non mesye, m lage de bwa pran djèp m pou kò m, m pou kò m. Depi jan m te wè ane 2020 sa te kòmanse m te gentan wè l p ap bon pou mwen. M pran de gwo kou nan yon sèl ane. Madanm mwen m ap chache l m pa janm wè l. Pitit mwen machin frape l. Oh shit, machin sa desann wi, m pa ta bagay la non. Yo pa yo pa vle di non. mèt fini. Ou mèt fouye l, ou mèt fin fouye l. Non, ou wè, vye papye sa yo m wè epi. Non, men e fouye w ap fouye l. Fouye l, ou mèt fin fouye l. Vye papye yo m wè m t ap lage nan kabrit wi. Sa pa Carlos? Carlos? Mèt la. Nan ki jan de bagay ou tonbe la, Carlos? Ou menm ki rive nan nivo sa, Carlos? M pa kwè. Talè, talè, gen lè on rèv. Carlos? Bon, lè fini tou, si w te konn pwoblèm m gen la, Carlos, machin on lòt moun ou ta pral fouye, se pa machin mwen ou t ap vin fouye non, Carlos. Mèt la, sa nou fè a pa sa non. Mèt la. E pa, sa w panse a pa sa non, mèt la. Anben, Carlos, pale avè m non. Sa k pase? Monchè, e pase m ap pase, m wè papye yo nan machin nan, men. Pou m di ban m etire papye yo, m wè machin nan sanble a machin ou, m di ban m etire papye yo, m lage nan garbage pou ou, men. Monchè Carlos, pou pwoblèm mwen gen la frè m, kilè sa, jodi a la fè yon mwa m ap chache madanm mwen m pa janm jwenn li. Ou te di m sa deja. Chama gen yon jou la, depi jodi a fè l yon jou depi l mouri. Chama mouri? Chama, ya! Sa l gen? Machin kraze Chama. Se yon moun ki gen yon kòb pou mwen la, m ap mache moute desann la pou m wè si moun nan ta ban m ti kòb la pou m fè antèman Chama. Ou devèn mèt la. Chama mouri? Carlos, m pèdi Chama. Jan Chama te bon timoun, Chama mouri mèt la. Wi, Carlos, Chama mouri. Chama bon ti, e pa ti pitit bouch long nan? Bon ti pitit la, l mouri. Woy! Ou pa gen anyen ankò? Ou pa t gen tan, e pa bouch mwen, a bouch mwen ki t ap fè nan pòch ou la, pa t gen anyen ankò? Non, mèt la, m di w sa deja, e pa, kilè nan pami papye yo, nan pami papye yo m bay. Telefòn mwen tou wi. An, ou t ap leve m nan kay ya, Chama mouri. M gade ankò. Mezanmi mèt la, mezanmi mèt la. Nou pèdi Chama. Oh, oh, Chama. Ou, a nou pa janm vin madanm ou? Non. Chama mouri. Non. Ban m met sa yo la. Pwoblèm p ap fini. Yeah. Pwoblèm sou pwoblèm. Wi, kounye a la Carlos nou ka pale paske m fin pran tout bagay mwen yo nan men w, nou ka pale. Sa k pase? Di m non. Men, tèt chaje, m sezi la. M tèlman sezi menm, menm deplase m pa ka deplase la. Ou di m Chama mouri, mesye. Jan Chama te bon timoun, mesye. A ben, kote k gen chen pa gen kou, ou wè yon bon timoun kou wè Chama l mouri. Moun k ap mache fè sa k pa bon, kase machin moun, e pa yo k ap mouri. Ou konprann sa m vle di w la? La, si w ap vini, vini klè, sa w vle di la? Ou vle di se mwen pou machin nan te frape? Non, petèt ou lè w prale la vrèman. Mèt la, ou panse m ka vòlè afè w? M konn machin ou wi, mèt la. Egzakteman. E fatra yo mwen anndan machin nan, ou pa wè a kisa k te nan mèt la? Byen petèt pandan w prale la, yon machin te gen dwa frape w, paske ou konprann sa m vle di w la? Ya, moun k ap fè sa k pa bon, machin p ap janm frape yo. Epi, mèt la, ban m di w yon bagay. M sorry pou sa k rive a. Men sa k rive a, mwen avè w ki pou konnen. So, m pa ta swete lòt moun konn sa. Machin sa e pou m avè w li ye.